Priyè aswè du samedi 22 d'août 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen egzalte non w, mwen beni non w. Mèsi pou tout gras ou, mèsi pou amou w, mèsi, o Dieu d'amour, paske ou se yon Dye enkonparab, ou se yon Dye vivan. Ou se yon Dye de bonte, Dye de mizèrikòd. Nan bon maten, nan bon aswè sa, Seyè, mwen di w mèsi paske w te pèmèt mwen te pase jounen an byen. E mèsi, Seyè, pou chak moun ki te sòti, ki antre, sa ki te nan travay, sa ki te nan lòt aktivite divès, ou te pèmèt yo antre. Mèsi, Seyè, pou semèn sa ou pèmèt nou pase jis nou rive nan fen, nan dènye jou a, nan fen semèn nan, nan wikenn nan. Nou remèt wikenn sa ba ou, Seyè, avèk tout kòmansman lòt semèn nan, o Dye damou. Pran kontwòl tout bagay, Seyè. Menm jan ou te pran swen nou diran jounen an, mwen konnen, o Dye Toupwisan, w ap pran swen nou pandan nwit lan, w ap kouvri nou. E chak sa ki te sòti, ki antre, mwen di w mèsi. Ou te pran swen yo, nou konnen w ap kontinye pran swen nou, Seyè. E sa ki pase pou yon pwoblèm, swa yon malè, yon aksidan, yon lòt pwoblèm kèlkonk, glorifye w nan lavi yo. Ede yo, Seyè, ouvri pòt pou yo, pale pou yo, Seyè, aji pou yo o non de Jezi. Ou konn pale, Seyè, lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, tout latè fè silans devan w. Tanpri souple, Papa, pale pou sa k pa gen bouch yo. Mache, Seyè, pou sa k pa gen pye yo. Touche pou sa k pa gen men yo, Seyè. Tande pou sa k pa gen zòrèy yo, o Dye damou. Wè pou sa k pa gen zye yo. Tanpri souple, Papa, glorifye w nan limanite. Glorifye w nan Repiblik Dominikèn nan mitan pèp sa, Seyè. Glorifye w nan gouvèneman yo, Seyè, kote yon gouvèneman fèk la pran kòmandman pou dirije. Glorifye w, o Dye damou, nan lavi pèp la. Glorifye w nan lavi chak Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Glorifye w, o Dye damou, pou sa ki pa kapab yo, sa ki kwè nan ou menm, sa k ap rele w nan moman sa. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou. Tande kri nou yo aswè a, Seyè, tande kri mwen yo. Padone peche mwen yo, pa gade sou sa m fè ki mal, men aji avèk mwen, Seyè, selon lanmou e mizèrikòd ou gen pou nou. Tanpri, o Dye damou, koute kri nou aprèmidi sa, kote nwit lan fin rapwoche. Kote, Seyè, nou pral antre nan yon pwofon somèy ki sanble ak lanmò. Dirije nou, voye lame zanj ou kouvri nou, pou ènmi an pa vin fè kou sou nou. Paske, si nan je klè nou pa kapab pran swen tèt nou, nou pa kapab pwoteje nou, mwens ke lè n ap dòmi. Men ou menm, bon Papa, ki pa janm dòmi, ou menm ki toujou ap veye, o Dye d'Abraham, Dye d'Isaac et Dieu de Jacob, ou menm ki Dye nou, ou menm ki Letènèl, yè, ojodwi, etènèlman. Bondye ki pa janm chanje, le commencement et la fin, Alpha et l'Oméga, koute kri nou. Koute kri nou aswè a. Koute kri chak pitit ou, sèvant, sèvitè k ap rele nan pye w, k ap mande yon bagay. Tanpri souple, Papa. E akòde nou yon bòn nwi e yon somèy de reparasyon. Konsa n a leve avèk tout ankourajman pou nou al adore w nan tanp ou an, o non de Jezi. Amèn.